Rete avèk je w fikse. Satan, li konnen ki glwa ki gen anwo a, li konnen ki benediksyon, li konnen ki bèl bagay ki gen anwo a. Lè l pase pa tout chemen pou l fè w vire do kite l pa kapab, li pran yon frè w, li pran yon moun k ap kominye ansanm avè w. Nou nan koup la ansanm, n ap chante Quelle assurance, je suis sauvé, n ap chante Mon cœur, mon corps ne m'appartiennent plus. Epi sa w tande a se menm frè sa, se menm sè sa k ap pale w mal. Men m ap di w pa dekouraje. Jezi gen kontwòl tout bagay. E piske Jezi gen kontwòl, gon lè l ap rive, l ap di, Arrêtez et sachez que je suis Dieu. E sa k fè nan priyè w, sispann mande Bondye pou l batay pou ou, paske gen batay ou pral antre ladan l, Letènèl p ap batay pou ou, se ou l ap antrene pou l fè w kase dan ènmi an. Ou wè toutotan yon moun ap pèsekite w, se gwo nèg, gran frè w k ap vin bat li pou ou, chak lè l wè w, l ap toujou vle kale w. Men lè se ou k kenbe l, ou kraze l, depi l wè w, li oblije met kò l nan raye. Gon batay ou pral antre, ou p ap wè Letènèl vin batay pou ou, men se fòme l ap fòme w, se antrènman w ap pran, epi pou l fè w mache sou biskèt moun ki pa vle wè w yo. W ap wè gen moun ki te konn wè w y ap lonje dwèt sou ou, gen moun depi yo konn wè w y ap rele moun pou pale nan zòrèy, gon lè k ap rive depi yo wè w yo pral kache. Amen. Se sa k fè m ap di w bon kouraj. M pa konnen konn ki batay w ap mennen, men bon kouraj. Ou konn gon ti komès w ap fè, lajan an fini nan men w, kòb ou prete labank pou bay enterè chak mwa, lajan an fini nan men w, pa tiye tèt ou. M ap di w bon kouraj. Paske, lavi kretyen an se tankou yon pye bwa nan moman sechrès. Li kanpe pou kont li, li pèdi tout fèy, tout moun panse l mouri, se mouri l mouri ki fè l pèdi tout fèy. Men m ap di w an verite se pa mouri l mouri, se lòt fèy li pral pouse, se fleri li pral fleri. Amen. Gade, gen, lè w pèdi vye fèy yo, ansyèn fèy yo, vye fèy ki te donnen deja yo, se vye zanmi yo w jete, kounye a w pral gen zanmi tou nèf, e w pral pote fwi, se fleri w pral fleri. Se sa k fè dan le psaume premye, li di moun k ap sèvi Bondye se tankou yon pyebwa ki plante bò kouran dlo. Fò w dakò, jodi an, m ap mache sou pikan, gen yon lè m ap mache sou fatra, men gen yon lè m ap rive sou seramik pou m mache. Fò m dakò mache sou fatra a, paske aprè lapli le beau temps, après la pluie, il y a toujours le beau temps. Jodi a, fò m dakò mache nan labou. Lè w ap rive kay yon moun, ou dakò pran lari an, labou nan pye w dakò. Lè w rive nan lakou a, ou dakò mache sou beton, men lè w rive devan galeri an, y ap vin resevwa w. Ou pral mache sou kapèt, ou pral mache sou seramik, ou pral chita devan bèl tab gani, men fò w dakò pou te mache nan labou a. Moun k ap vin resevwa w la, e pa nan labou a l ap vin resevwa w. Pa pèdi kouraj. Redouble de fòs. Si w gade engratitid lòm, w ap di, bon, m pa pral legliz ankò. Men gade apèl ou. Lè w gade apèl ou, w ap sonje Labib te di te ke tout moun k ap suiv Kris gen pou sibi tantasyon ak pèsekisyon. Men sa p ap dire lontan, byento l ap sispann. Avèk Kris nan bak mwen, m ap pli ke venkè. E sa k fè aswè a, ramase fòs ou, ou menm ki t ap kriye, Al kote Bondye pou l konsole w. E si jamè se yon moun ki t ap fè w kriye, ou mèt si e sèten lakay Bondye tout gout dlo sa yo konte. E moun ki t ap fè w kriye a, dlo sa a pral sèvi rivyè pou neye yo. Lè sa a yo pral di w malfetè, yo pral di w lougawou, yo pral di w tout sa yo ka di w, zafè pou le non de Jezi. Ou t ap pèsekite moun k ap sèvi Bondye, anben jodi a w kwaze a Bondye. Sa k fè m ap di w, pran kouraj ou a de men, paske talè konsa, twonpèt la pral sone. Se moun ki gen zòrèy sanktifye k ap tande twonpèt la. Se moun ki pa kana yo, e se yo k ap tande twonpèt la, men se èg yo. Èg yo, on moman, pandan w wè yo desann atè, se yon bagay yo vin chèche, paske plas yo pa isi, se anlè yo prale. Pandan w wè l plonje atè, se yon dimansyon l vin chèche, se yon pwa l vin chèche, epi pou l monte. Nou menm, nou pa kana. Yè lè m te Chili m te ka fè vi m ap fwote atè men jodi a m tounen papiyon se vole m ap vole. Se sa k fè tout moun ki te avè m lè m te Chili an, lè m pa t gen anyen an, lè m tounen papiyon se sou yo m pral poze. Men jodi a nou tèlman ap chèche ran, moun ki pa t vle wè nou se yo k marenn pitit nou, se yo k nan batèm, se yo k nan kominyon, se yo k nan kòkòday. Non yo sèlman k sou telefòn nou, n a degaje nou. Men moun ki gen Bondye. Li aksepte sou wout li moun Bondye ba li. Mete w nan dispozisyon e nan dimansyon pou w tande la vwa de Dye e pou w obeyi a la vwa de Dye. E sispann kriye pou sa yo di de ou, pou sa yo fè de ou. Men gade wout m ap fè avèk Jezikri a. Lè m fin kriye, m a konsole. Lè m fin kriye, m a va chita sou twòn nan. Nan Ezayi chapit 35 vèsè 10, li di nou menm nou se tankou moun k ap simen. Lè n ap simen an, nou simen avèk dlo nan zye, men lè n ap rekòlte, n ap rekòlte avèk chan de jwa. Talè konsa, nou pral ale pou n al chita nan plas kot Jezi al prepare pou nou, kote nou pral viv pou letan e pou letènite. Ke Bondye beni w.